Bonjour, bonsoir, sa va depann de lè n pral gade ti tèt videyo sa. Non pa m se Sasou, pa gen ni de ni twa. Jodi a m vin ak yon ti tèt resèt pou nou. Kisa l ye? Avan mwen kontinye, m ap mande nou chak grenn moun se abòne, pataje, epi like. Epi like, mes amours, voye l ba yon fanmi, yon zanmi, yon tonton, yon tantòn, yon kouzen, whatever moun li ye a. Wi, nenpòt moun nan, voye l bay yon tonton, yon kouzen, nenpòt moun nan. Pibliye l, pataje l, nou konn sa l ye deja, pa gen ni de ni twa, se yon grenn nan. Se Sasou Saint-Louis. Bon, jodi a mwen vin ak yon ti tèt resèt pou nou. Kisa li ye? Se pika poyo. Kijan nou fè pika poyo? Avan, nou pa fè pika poyo menm jan avèk dominiken, nou fè l an ayisyen. Nou pran vyann nan, nou retire tout sa ki pa bon nan vyann yo. Apre sa, nou mete sitwon ladan l. Lè nou fin mete sitwon, nou rense l. Lè nou fin rense vyann nan, epi nou mete tout ti bagay ladan l. Nou pa chofe vyann nan akoz ke se pika poyo nou pral fè avè l. Kan nou fin netwaye, byen netwaye, byen sizonnen l, ou kapab mete vinèg ladan l, ou pije ti ji sitwon an sou vyann nan. Apre sa, ou mete ti vinèg sou vyann nan, ou mayonnen, ou bagay li, ou bagay li, apre sa, ou rense l. Lè w fin rense l, ou mete epis sou li, magi, tout ti bagay ou nèt. Lè w fini, apre sa, ou retire l nan sa w te mete l la, ou kite l degoute. Apre sa, ou pase l nan farin. Dakò, mes amours, mes koukoum yo, se konsa. Wi, men vyann nan ki deja prepare, ki depi yè li prepare, li te nan frijidè. Kounye a m ap fè bannann nan, apre sa, pou mwen fri vyann yo. Dakò, mes bébés m yo? Sa nou wè? M ap vini. A toutalè. Wè, mes amours. Wè m ka marye, sa nou wè? Sa se vyann nan. Sa se vyann nan m pase nan farin. Kounye a m pral fri. Mes amours, sa se li. Pa epis m pral prepare menm ke nou wè l sou tab la. Ok, mes amours. Many, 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 many. Ok. Mwen fini. Dakò, mes bébés m yo. M ap mande nou chak grenn moun abòne, pataje epi like. Pa bliye kontinye abòne, kontinye pataje epi kontinye like. Mes bébés m yo, mes chéritos m yo. Dakò? Mwen pa rete, mwen ale. Epi n ape wè nan yon lòt ti tèt videyo ankò. Si sa pa deranje nou. Dakò, nou kontinye pataje pou m kapab avanse avèk chanèl la. Dakò, mes bébés? Se te zanmi pa nou Sasou ki renmen nou anpil, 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 anpil. M ap mande nou, kisa m mande nou? Jis ti abòne an. M pa mande nou kòb, m pa mande nou anyen. Jis ti abòne an m mande nou. Dakò, bebe m yo? Dakò? Sa se pika poyo pa m, fason m fè l. Epi ankò, nan farin nan, ou ka mete yon ti poud magi ladan l. Ok, bebe m yo? Nou ka mete yon ti poud magi jis pou nou bay vyann nan yon ti gou sou poul la. Ok, ou konnen farin nan pa gen anyen ladan l, nou ka mete yon ti poud magi nan farin nan avan w pase poul la nan farin nan. Dakò? Dakò, bebe m yo? Ok. Bon, mwen ale. M ap swete nou chak grenn moun bòn nuit. Dòmi. Avan n dòmi, priye. Epi tou, lè nou leve, priye tou. Paske si nou la, se yon gras, se yon favè Bondye fè nou. Dakò? Pa bliye abòne, kontinye abòne, kontinye abòne. Epi m ap vin avèk videyo pou nou. Avèk videyo pou nou, bebe m yo. Dakò? Tchaw, tchaw. M ale. Bye bye, bizou. Bonne nuit. Bonne nuit.